Like, kiyès? Oh my God. So, sa ye. Come on, bro. Shut the fuck up. Like, sa w gen pi dous la? Crazy. Sa w gen pi dous, vini, sa w gen pi dous la? Stop, stop, stop. Like, kiyès fè bagay sa ba w kouvri? M pa konnen, m pa, ou wè sa yon koka li ye? Non, li sanble a koka, like, la ou wouj, ou konnen ou pa wouj, but So, pi dous fache. E bagay m pa konnen bagay sa pede mete sou bagay la, tout sa, ou wè sa yon koka li ye? I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ou wè sa yon koka li ye? Ou wè sa yon koka li ye? Fon ti pase. Like, sa w di, sa w di, kisa w di, kisa w di? M poko manje non. Kisa w di, kisa w di pi dous? Wouj! Kiyès ki ban m sa den? Kiyès ki ban mwen? Kiyès ki ban mwen? Al mande producer pou yo view kamera, tande. Mande yo pou yo view kamera, y ap di w, m pa janm wè avèk yon lòt gason la. So di yo view kamera. About that. M tou ba l joure avè w, m ba l bagay sa avè w. Merde. Shit. Fucking annoying, bro. So, yè swa e pa pi dous ou te? What? Yè swa e pa avè l ou te? Yes, depi yè swa m avè l. Yè swa maten an m avè l. Lè l ap dòmi an m ale m al benyen epi m vin la, that's it. Lè m vin la m ap pale avèk moun yo, m chita nan chat lan, chat la pede ban m bagay, epi menm avèk Lala ki te chita la depi maten. So, M pa t nan pale avèk lòt moun, pa gen nèg k ap manyen kou m, pa gen nèg k ap bay anyen. So, menm yon fanm. Pa konn ki pwoblèm li. Li fache paske m mande, paske chat lan di m yon bagay, m al kote l lan m mande si e laverite. Kisa chat la di? Kounya l al vire tout bagay sou mwen. Kisa chat la di? Like fuck. It's annoying.